M ap di w gwo bonjou, gwo bonswa a chak grenn moun ki pral gen pou gad videyo sa. Jodi a e madi, madi 9 desanm 2025. M ap fè videyo sa m ba la pèp ayisyen an, m ap fè videyo sa m ba la dyaspora yo an jeneral jan m abitye di l lan. E tout moun n ap gade la yo, demwazèl sa te lekòl egzakteman e mè Maryàn. Jenòm sa, li te lekòl Sen Lwi Gonzag, tout moun sa yo n ap gade a, se moun ke yo te kidnape. Jan m toujou di l la, jodi a Viv Ansanm ap fè yon batay peyi, n ap fè yon batay pou nou retire peyi a nan goumen l ye la. E ke nou pa vle kesyon kidnaping nan. Kòm gon ekip jeneral nan Viv Ansanm ki pa t konprann ke nou di yo piga yo fè kidnaping, epi yo pa t tande nou, epi yo menm yo t ap fè kidnaping, yo pa t vle tande nou. Jodi a Viv Ansanm deside yo pran desizyon pou nou fini ak kesyon kidnaping nan. Tout moun sa yo n ap gade la, se moun ke nou ap libere. E pèsonaj sa w ap gade a, se yon moun yo te kidnape. Mesye sa, se yon moun yo te kidnape. Madanm sa, se yon moun yo te kidnape. Madanm sa, yo te kidnape l. Jenòm sa, lekòl Sen Lwi Gonzag, ki laj ou? 18 an. 18 an. W ap fè ki klas? Filo. Misye ap fè filo, e ou menm? 12 an, setyèm ane. Ou nan setyèm ane. Setyèm ane se sizyèm segondè. Ok, ou gen 12 an. Ok. Li gen 12 an. Tout sa e moun yo te kidnape. Jodi an, paske nou te di ke pa dwe gen kidnaping, epi gen yon baz nan Viv Ansanm ki t ap fè kidnaping, epi lòt jeneral nan Viv Ansanm yo deside pou yo libere moun yo. An, moun ki vle kwè nou ap kwè nou, moun ki pa vle kwè nou ap pap kwè nou. Men sa ki enpòtan, men moun yo la, e sa k fè n fè videyo a. Tankou yon moun sal tankou Morvan, moun sal tankou Theriel ki pral radote, si moun sa yo, nou te pran kòb lan men yo, nou pa t ap pale l. Se paske nou te di pou sa pa fèt, li t ap pile fèt, epi nou chwazi libere yo. An, moun yo te sou bèlè, e bèlè yo te ye. Ok? Kòm Viv Ansanm deside nou pale pou kidnaping nan kanpe, pèsonn moun pa tande nou, epi Viv Ansanm kraze kidnaping nan, epi nou fè videyo a pou nou montre w tout moun sa yo, nou pral voye tout moun sa yo al rejwenn fanmi yo san senkòp. Nan non tout moun ki la, m ap kite chak grenn moun, nou vle di yon bagay? Bon, e menm e mwen, yo kidnape m depi le 8 novanm. Sa fè mwen yon mwa 2 jou. Mwen pran baton 2 fwa pa jou. 2 a 3 fwa pa jou. Monchè, nou tèlman priye, paske mesye a pran yon premye kòb nan men nou, ke yon pakèt kòb ke moun lakay mwen pa genyen. Se vann nou vann tout bagay. Epi misye kenbe nou toujou pou nou chèche lòt kòb ba li. Toutotan ke nou pa jwenn lòt kòb ba li, chak jou misye frape nou. Men, monchè, Viv Ansanm te konn di yon bagay, ok, li menm li pa nan kidnapin, men verite a la. Mèsi bokou, Viv Ansanm, se son liberasyon anraje. E mèsi ankò. Mwen menm, yo pran m depi le 10, depi lendi 10 novanm. Chak jou yo bat mwen. Depi jou lendi a m rantre a, m ap pran baton. Tout bò ponyèt. Ou menm ou pa bezwen montre kò w. M pa pale non. Ou pa pale? Ou ka pale. Menm si w pa montre kò w, e fi w ye ou pa bezwen montre kò w, men ou ka pale. Mwen di mèsi bokou a Viv Ansanm jodi a ki mete m deyò. Paske yo pran m, yo di m pral achte yon kay pou 300 mil dola. Moun nan ki pran m nan, li di m son voye yo voye l vin pran m pou l tiye m. Li pa kite m pou l kite m an vi. Men li mande mwen 300 mil dola. Men m kwè fanmi lan te gentan reyalize 200 mil dola ayisyen. M fè kèk defwa l ap ban m baton. M ap mande l padon pou m tcheke kèk fanmi aletranje, kèk zanmi, pou yo ban mwen yon lajan. Dènye lajan yo ban mwen la, m kwè se te yon 10 zanmi kle. M te rele, m te voye mesaj bay moun k ap negosye pou mwen an, pou rele yo pou mwen, pou te bay 10 mil dola. Men depi yè l pa bat mwen. Men mwen menm li ban m baton. Li ban m baton paske se yon moun yo voye vin tiye mwen. Mèsi anpil pou liberasyon. Depi le 12 yo pran m ak timoun yo. Yo mande m 10 milyon goud. Bagay m pa ka posede menm ditou nan lavi m. Yo bay 3 ranson deja malgre sa yo pa janm. M pa fè biznis la, m ap travay OFATMA. M ap touche 35 mil goud. Ou pa konn OFATMA? Lè m te nan lapolis? M te konn vin travay OFATMA. M te konn nan lopital la. M te konn vin nan OFATMA tout tan, lè nan baz Sid mwen. Ou pa konn wè m? M pa konn gade, pote atansyon a sa, paske m travay nan lari chak jou. Jounen jodi a m jwenn liberasyon a timoun yo. Mèsi anpil. Ou pral jwenn fanmi w. Èske yo fè nou ba nou kòb? Non, nou ba nou kòb, wi. Non, kòmsi pandan m pral voye n ale la, èske gen moun ki pran kòb lan men nou? Non. E ou menm, E pitit mwen, wi. Pitit ou, yo te kidnape l tou. Toulède pitit ou? Wi, e lekòl m t ap mennen yo. Ok. Sa e moun ki nan klas mwayèn, moun malere, malerèz. Mwen sonje lè m nan lapolis, rèv mwen, paske Dèlma 6, m te wè lè timoun lekòl Mè Maryàn, yo te pran l pou gwo moun, rèv mwen te met pitit mwen lekòl Mè Maryàn. Se sa fè m met tifi m nan lekòl Mè Maryàn. M te met pitit mwen lekòl Mè Maryàn, e polisye m te ye, m pa t gen 5 kòb. M met ti gason m lekòl Sen Lwi. Paske l malerèz, li t ap fè efò. Jodi a nou voye yo ale. Nou, èske m pran kòb nan men nou? Non, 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 non. Wi? M si w gen foto. Moun ki te kidnape yo, moun ki te kidnape nou yo pa la ankò. Depi yè swa, depi yè swa nou rezoud pwoblèm sa. Moun ki te kidnape w yo pa la ankò. On lòt moun ka kidnape w. Tout moun ki te kidnape w yo pa la ankò. Yo te la, yo pa la ankò. Ok? Nou pral rejwenn fanmi nou. Nou ka toujou pale sa nou vle. Nou ka di toujou sa nou vle. Viv Ansanm ap goumen paske nou pa vle kidnaping. Mwen sa pwoblèm nan se ke m pale avèk, m pale avèk mesye a. Mwen di mesye a, se mwen menm ki tout fanmi m. M gen papa m ki gen 75 an. Ki bò w ap travay? Mekanik mwen fè, m p ap travay okenn kote, se mekanik mwen fè. Ou pa gen okenn djòb w ap fè? Mwen fè djòb pou moun, pa egzanp, si moun gen. Wi, ou mekanisyen ou ye kòmsi ou pa gen yon kote ou anplwaye. Non. Ou jis kòmsi yon moun gen yon machin ki an pàn ou vin ranje. M ranje l pou li. Mwen pale avèk mesye a, mwen di mesye a, mwen se sèl tèt fanmi l. Mwen gen papa m ki gen 75 an, ki gen 13 an kokobe avèk yon kòman atwoz. Mwen gen manman m ki mouri le 8 mas, li antere le 15 mas. Menm kòb antèman sa m poko fin peye. M pale avèk mesye a, m met ajenou, m mande l chans. Li di m, li di m, li di m e devan Altagrace pou m al mande chans. Ok. Ni li menm, ni madanm sa. E lesansyèl men kisa l ye? Viv Ansanm di n ap fè yon batay. E moun sa yo pa sanble oligak. Wè sa? Wè ti cheve l? Li pa gen cheve kalalou. Li pa ti milatrès. Si Viv Ansanm gen yon kidnaping li t ap fè, m panse te t ap siwo libanè, e t ap milatrès. E pa moun ki sanble nou. Gad ti pitit sa pou wè, gwo djòl moun ki sanble nou. Ankò yon fwa pou m fini, e m ap di tout Viv Ansanm mèsi. M ap remèsye tout jeneral yo ki pran desizyon e pou nou met prensip nan Viv Ansanm. E tout moun ki pa vle mache sou lòd Viv Ansanm, w ap sibi menm konsekans lan. Nan non tout Viv Ansanm, nan non tout jeneral Viv Ansanm, tout moun sa yo ap rejwenn fanmi yo. Mèsi anpil, nou konn sa li deja. On lòt Ayiti posib e n ap goumen pou n libere Ayiti. Viv Ansanm tout tan. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Lè nou wè gen 3 moun ki mouri sou kanal la, premye moun ki ta dwe mouri se mwen paske se mwen yo te vize, swa fize e ot. Yo banm 3 lame monte nan men sa, Ayiti pa fasil. 3 lame monte, Dye pa kite yo rive afekte mwen. Gon moun ki lage yon poud sou do m pandan m kanpe, yn fwa ankò ke nan wout Bondye mete m deyò. Anfèt ke konba a pat janm fasil. Men mwen menm, tout sa m ap fè, mwen dwe abouti de li. Nan menm diri ke m plante nan plèn nan, mwen vann yon antreprenè yon kantite, ebyen se nan anpil pa anpil pou m touche sou 4 mwa. Sonje m di, m pa t al nan kanal pou m te prezidan kanal, yo chwazi m, m pa p fè bak e m pote rezilta, nan 8 mwa m pote yon rezilta, poko gen yon gwoupman an Ayiti ki pote yon tèl rezilta de grand anvègi nan yon kout peryòd. E lè m wè l konsa ke mwen menm m ap pwodui, m gen anviwon 30 kawo de tè m ap pwodui, e ke vann diri a se yon pwoblèm pou l touche, mwen vin dan lobligasyon, dan lobligasyon pou n mete yon lòt izin de transfòmasyon pou ke revolisyon ke mwen menm ke mwen te an tèt li a, pou ke l pa fini. Non sèlman pou diri pa m, men pou diri ke m achte nan men moun yo nan plèn nan, pou ke yo, lè yo vann mwen diri a, yo kapab touche a lè, yo kapab touche a tan. De se fè, m te ka menm montre nou papye yo. Mwen prete kòb nan men Mikwokredi Nasyonal. Mwen prete kòb nan men Fonkoze. Mwen prete kòb nan men Kaptap. E mwen prete kòb ankò nan men machann peso pou nou rive fè sa la a nan anviwon 3 mwa pou n abouti a pwen. Paske defi a, se pou nou montre la Repiblik Dominikèn, non sèlman ke nou defye li, men nou kapab prezante yon pwodui fini, ki se rezilta konba, rezilta sa nou t ap mennen an. E m vle di, lòske Dominiken yo, Abinader avèk awogans li, li di ke si m pa kanpe kanal, ebyen ankò ke l ap fèmen fwontyè. Mwen gen de wo fonksyonè nan Repiblik Dominikèn k ap rele m souvan fè presyon sou mwen. Mwen di yo m se yon moun ki mouri deja, sof ke m pral nan syèl. E se sa k fè ke lè nèg yo mande pou kanpe kanal, sinon y ap fèmen fwontyè. M di mesye yo bliye sa. Yo te panse ke pèp la ta pral vin goumen avèk mwen. Lè yo wè sa pa rive, ebyen ankò ke machandiz anpil komèsan Repiblik Dominikèn ap pèdi. Ebyen, y ap mande m negosye. M di jamè, si peyi sa rive kote l ye la, se paske gen twòp moun ki vann lit pèp la. Si m t ap negosye, m t ap bon ti gason, tande. M t ap bon ti gason. Men mwen menm se lit pèp la ke n wè. E lè Abinader, mesye yo di m, souple pas, gon bagay ke w fè pou nou. Sa w mande n ap ba ou l. Kanpe kanal pou nou pou yon jou. Anvan delè a, delè a t ap rive nan jedi. Mesye yo di m kanpe kanal pou yo pou yon jou. Di pa gen materyo, y ap vin pase dwòn pou yo montre ke travay kanal kanpe, pou Abinader pa pran wont. M di Abinader gentan pran wont la deja. E lè nèg yo al ofri baz 52 lajan, baz 52 di pastè Moïse pa ka non bagay pou yo kanpe anfas baz 52. Y al ofri yon gwoup de nèg lajan, nèg yo vle pran kòb la. E se lè sa m te parèt sou kanal la avèk yon minòt pou m te di ke trayi la, mouri la. Depi yon nèg.